Pale avè nou. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Seyè. Gloire à Dieu. Mèsi Seyè. Se yon kontantman m ap priye, se yon kontantman. Se yon kontantman ki fè m pa wè. Wi, mwen wè. Kontantman, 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 kontantman. Alò, se k ap, se k avèk chemiz a flè a, se Vanessa. Vanessa. Mèsi, mèsi. Se Vanessa. Mèsi, mèsi, mèsi. Vanessa. Mèsi, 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 mèsi. N ap, n ap, n ap, ann fè nou. Avoka. Fè ti pale la, fè ti pale. Fò n lave imaj. E Vanessa, Vanessa, kòman nèg ye? Bon, gras a Dye, anfòm. Ok, aprè akizasyon ki te sou do ou, jodi a ou libere. Donk, kisa w ap di premyèman a popilasyon an ki te panse yon bann bagay malerezman de ou? Bon, m salye ou. M ap di anvan, se Bondye, hein. Dieu qui a fait tout. Dieu de l'univers. M te nan yon mond pèdi. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Dakò? Si m la, se pa popilasyon te mobilize. Sa m kapab di sa se le diable ki te mete yo nan lari, bare, pran devan. Men le vrè libète a, se Dieu ki bay li. E nou wè li pwisan, li fò dan le konba. Dakò? Jodi a ou libere, libere o non de Jezi. Kòman w santi w? Ah, trè fyè mon frè. Trè fyè, trè fyè. Vanessa, esplike nou dosye a, kòman sa te pase? Bon, kòmanse de ki bò? Wi, kijan yo te fè? Yo akize w, kòman fè yo te akize w? Selon ou menm, vèsyon pa w la. M ta fè yon byen. Kijan de timoun yo te fè rive nan machin ou, Banès? Se yo ki te monte pou kò yo nan machin nan. Lè m ta bay yo rele, m ta fè byen. Ok. Ok, ou menm se avoka? Avoka? Ok, avoka Banès, se dosye a nou kenbe, ke nou rive jiska liberasyon li. Se nou menm avèk ki santiman nou jwenn liberasyon jodi a? Bon, se avèk yon santiman de jwa, paske mwen menm, Mèt Jean Elophène Joseph, ki konèt trè byen tout la famille de Banès Tayar, mwen menm ki pa, de par ma conception comme avocat, jan de koz sa yo, mwen pa asepte pou m ta kapab defann yo. Men pou se ka, mwen te asepte, ansanm avèk tout kabinè mwen, pou nou te asire la defans de Banès Tayar, paske sa popilasyon an te akize l de li a, se pa sa li ye. Paske pou pale de kidnapin, genyen dè eleman konstititif. Youn ladan yo, fòk genyen yon asosyasyon dòm ame. Ò, Banès Tayar te pou kont li nan yon machin. Dezyèmman, fòk genyen aksesibilite woutyè. Banès Tayar pran timoun nan yo kòm bon samariten, l ap kondui yo nan lekòl kote timoun yo ye, e se timoun nan yo menm ki te di Banès, papa yo gen abitid pase avèk yo nan mache Welè, se wout sa a pou pran avèk, e Banès pran wout la. Arive nan mache Welè, foul machann nan yo ki anpeche l pase, kòmanse lanse dè pyè, e timoun nan yo santi vi yo menase, yo kòmanse pa frape pòt machin nan, epi popilasyon an panse se kidnape yo kidnape timoun nan yo, jiskaske yo kraze machin Banès. Se gras a Bondye, jan l di a, se gras a lentèvansyon de lapolis ki fè Banès jounen jodi a, m ka trè fyè, ansanm avèk la patisipasyon dèzotre konfrè, jodi a, Banès li jwenn libète l, l a pral retounen pou l al viv avèk fanmi li. Donk, la kesyon de kidnapin yo te enplike Banès Taya ladan l, li fo e achi fo, paske lè kondisyon ki ka pèmèt pou pale de kidnapin n'étaient pas ditou reyini. Èske popilasyon an te ba w kou, Banès? Wi, nou va di sa. Bon, kòman pou m ka make tit sa yo bouch mwen? Avoka, non Banès Tayar site, e kòman nou menm nou konte pale a popilasyon pou restitiye onè ke. Se sa nou ap fè la, se sa Banès ap fè egalman ansanm avèk nou, paske li, nou t ap ba l asistans nan yo pou te kapab blanchi l. Aktyèlman, Banès Tayar, li blanchi, li pa lan kidnapin, li pa yon kidnapè, e Banès ke m konnen an, li p ap janm enplike nan jan de vye ak sa yo, paske c'est un citoyen paisible ki toujou ap pran responsablite l an men, li p ap janm ladan l. Donk tout moun dans le monde, paske m konnen le monde te gentan pran nouvèl sa a de pa rezo sosyo yo. Donk nou ap pote yon demanti fòmèl, Banès Taya pa t fè kidnapin sou timoun. Selon enfòmasyon nou genyen, Mèt Edo Fèn, ta sanble yè e Banès ta resevwa kou. Kisa w ka di sou sa pou nou, kòmkwa gen polisye ki ta frape li? Avoka tout sa l ap avanse, li fè yo sou prèv. Mwen pa t la, mwen pa kapab konnen si Banès Tayar yè aprè midi te resevwa dè kou. Sèlman sa m konnen, mwen te akonpanye l yè nan pakè, te gen yon ti pwoblèm administratif ki te anpeche yo te tande l yè. Donk sètensi ke maten an, nou te fè tout sa ki depann de nou menm kòm defansè l pou yo te kapab tande l e efektivman li jwenn libète. Apre liberasyon an, ki pwochèn etap? Pwochèn etap, machin li, si w ap gade dèyè m nan la a, men machin nan tout vit la yo kraze. N ap fè lè demach jidisyè pou ke Banès kapab rekipere machin li an nan sa. Mèsi bokou. Mèsi. Vwala, e medam, mesye, se ou kapab wè pastè Ignace Augustin avèk madanm li, e se responsab legliz Betani Okay, pastè Ignace Augustin avèk madanm li, te vin resevwa Banès an soti nan prizon ke komisè a deside lage Banès. Yes. Ya. Sa. Ou t ap di kèk mo, mesye? Nou salye, nou salye w Milosca, nou salye tout moun k ap gade. Men nou pran mikwo a la pou nou jis di tout moun ki t ap sipòte Banès Taya mèsi paske limyè a toujou klere lan tenèb la. Konprann? Paske pitit Bondye Banès ye, avèk Dye nous ferons des exploits. Ok? Paske pitit Bondye pa janm pèdi batay. Mèsi chak grenn moun ki t ap gade, kontinye sipòte sa k bon. Pozitivite a fòk li renye an Ayiti ok paske pa tout moun an Ayiti ki pa bon gen moun ki bon ok lè yo pran yon moun ki pa ki inosan yo vle fèl pase kòm koupab fòn pran sa kòm egzanp pou nou tout met men ansanm paske se nou menm ki pèp la se nou k bay pouvwa se nou k pouvwa ok fòk nou avanse e medya yo tou anvan nou plede lage de seri anvan nou kouri e di de seri de bagay fòk nou trete sa nap di a ok kounya la gade men Banès lage l pat yon kidnapè ok anvan nou pale fòk nou reflechi anvan. An map tag, map tag, m pran responsablite m, map tag Valery Numa. Ou nèg ka kareman, ou nèg ka kareman ou kanpe ou di konsa ke depi sou figi, depi sou figi Banès li sanble yon bandi, li sanble yon kidnapè. Ou pa konn anyen de Banès, sa w konn de Banès? Ou pa konn anyen de Banès. Ou nèg kanpe ou di l se kidnapè, li se bandi. Mesye anvan nou pale, se vre nou ka gen anpil eksperyans nan medya, men anvan nou pale fòk nou reflechi. Ok sa fè Bondye ban nou 2 zòrèy, yon sèl bouch, tande plis. Pale mwens ok yon lòt fwa ankò mèsi mèsi tout moun ki ap sipòte Banès ke nap avanse yon konba ret yon konba. Yes Voilà e la e machin Banès la e ya medam mesye se machin Banès la se machin Banès la anndan komisarya piske la prizon sivil lan ye tou e ya Banès li jwenn liberasyon jan m te di talè a la e machin Banès la machin Banès te avè a. Wè, ay machin nan. Machin nan tout vit li kraze nèt. E tout vit machin nan sanse kraze. Ya. Tout vit machin nan sanse kraze. Ya. Vwala. Vwala, e tout vit machin nan, machin nan se yon Mazda. Machin nan se yon Mazda. Ou konnen, MRF Actu toujou prezan. La où l'action se passe, Philosca John ki marye avèk MRF Actu, prezan. Ya. Mèsi tout moun ki t ap gade, ki te pataje live la, ki te abòne avèk paj nou an sou Facebook ak YouTube. Se Philosca John ki te kontinye ap sèvi nou depi Okay. Babay tout moun!